lèlè woy. Oh, imamo, lèlè woy. Bonjou, bonswa tout moun, jodi a mwen kontan avèk nou. Se emisyon an ki antre lakay ou, Konesans Plis. Jodi a ou pral konnen konbyen fèy ou ka itilize e kòman ou ka itilize fèy yo pou cheve ou. Cheve ou k ap fè chit, cheve ou k ap pede koupe. Ou menm ki gen po tèt ou k ap ba ou pwoblèm, jodi a ou pral konnen kèk fèy ou ka itilize lakay ou san ou pa bezwen okenn moun e kòman ou ka fè pwòp pwodui pa ou. Men kèk fèy ou kapab itilize pou ede cheve w, pou ede cheve w k ap koupe, pou ede moun ki gen bò tèt, sa vle di ki dekale yo. Moun sa yo ap bezwen anpil fèy pou itilize, tankou ou ka pran fèy womaren, ou ka pran fèy loti, ou ka pran fèy flè choublak la, lè w ap lave tèt ou, ou ka fin lave tèt ou epi w pran flè choublak la, l ap ede w avèk kap, l ap ede w pwoteje po tèt ou, li ede w netwaye po tèt la. Lè tèt ou ap plede sal, ou toujou ap pran pousyè, flè choublak la ede w anpil. Nan dat zaboka, nou ka pran zaboka, nou fè lwil avè l, zaboka, lwil zaboka ede nou ranfòse cheve an. Moun ki gen cheve yo ki pay pay, cheve a lejè, ou kapab pran lwil zaboka, l ap ede w anpil. Bagay ki bon pou cheve w anpil, li ede cheve w anpil. Moun ki gen cheve li k ap koupe an, se lwil derisen. Lwil derisen nwa, kisa li ye an Ayiti? Se lwil maskreti an. Ou pran lwil maskreti an, li ede w alonje cheve an. Men lwil maskreti an, li gen vitamin E ladan l, li gen sèl minero, li gen sa yo rele asid gra. Se sa k fè, n ap wè Ayisyen te renmen itilize lwil maskreti an anpil, men li chè anpil, li ra tou nan moman, men li bon, li efikas. Ten se youn nan bagay ki fè cheve a pouse epi li fè l briye, sa vle di li fè cheve a vin bèl. Ou ka pran ji sitwon an tou pase sou cheve an, l ap fè l bèl anpil tou. Apre sa pou cheve an, lè li gen, ou santi cheve a li manke nouri, ou ka fè ji lwil kokoye an, se li menm yo rele lèt kokoye an, ou pase l nan cheve an, l ap ede w. Amann dous an, se li menm nou rele zanmann nan. Ou pran zanmann nan, ou blende l a zaboka, epi lè w fin lave cheve a, ou rense l avè l, ou kite l fè inèdtan edmi, lè sa l ap ede w anpil, epi l ap fè cheve a vin lis tou. L ap ede w anpil, lwil damann nan bon anpil. Moun ki bezwen lwil jiwòf yo, m te di yo ka tcheke m. Ebyen lwil jiwòf lan, ou kapab pran jiwòf lan, ou pran premye engredyan w ap bezwen, w ap bezwen jiwòf. Dezyèm nan, w ap bezwen lwil doliv oubyen lwil kokoye, sa vle di lwil ou pi alèz avè l la. Ou pran yo, ou melanje yo ansanm, epi ou mete yon ti dlo cho, sa vle di nan yon lòt resipyan, lè w fin mete l, epi ou pran ni lwil la, ni jiwòf la ou te melanje ansanm nan, ou mete l pou yon ti tan, ann apre ou pase yo nan yon paswa oubyen si ou menm se ta mezire l, men se paswa, ou pran ou mete yo ansanm epi ou koule l, ou kite l fè yon semèn yon kote, ann apre ou itilize l, ou pase l nan tèt ou. Ou ka pase l nan po tou. L ap ede w ou menm. Apre sa ou genyen lorye. Ou kapab pran lorye an pou fè lwil avè l. Konsa tou, ou ka gen fèy lorye a lakay ou, l ap itil ou anpil a cheve w. Tout tan ou gen fèy sa yo, lorye ede moun anpil avèk cheve. Moun ki toujou cheve li ap bay pwoblèm, moun ki gen pwoblèm kap, lorye a ap ede w anpil. Ou ka sèvi avèk lorye a. Ou kapab pran lorye a, ou fè enfizyon avè l. Sa vle di konsa, lè yo di w fè enfizyon avè l la, ou fin mete yon dlo bouyi, annapre ou pran l, ou vide l sou fèy la. Ou toufe l pandan inè, annapre ou fin lave cheve w, ou rense cheve w avèk lwil doliv, lwil lorye an. Apre sa, lòt fason ou ka fè avèk lorye an, se lè ou pran lwil, nenpòt lwil ou genyen ou konn sèvi avèk li, tankou lwil doliv. Gen moun ki pa alèz avèk lwil doliv paske yo pa ka pran sant li. Oubyen lwil kokoye, ou ka pran l, ou pran l, ou mete l ladan l, apre 3 semèn oubyen 4 semèn, ou kapab sèvi avèk li. Womaren, kijan w fè lwil womaren an ki bon pou cheve w, li bon pou po w? Lwil womaren, yo di se yon lwil mirak li ye, paske li ede cheve a anpil, e se verite. Ebyen, lwil womaren an, li bon pou lè cheve w ap dedomaje, cheve w ap koupe, cheve w vin, sa vle di konn wè cheve moun nan te bèl, annapre li vin lèd. Ebyen, kisa ou fè? Ou ka pran lwil womaren, ou mete l nan lwil, jan m te di w, lwil doliv la oubyen lwil kokoye oubyen lòt lwil ou genyen, lwil pou itilize lakay ou. Ou pran l, ou mete l ansanm, annapre w ap fè l fè 4 semèn, apre sa, w ap itilize l. Lè w ap itilize l la, ou pa pral kite, sa vle di, womaren an nan lwil lan nèt, w ap koule l epi ou pran lwil lan ou sèvi avèk li pou ka gen yon lwil ki pwòp. Ki bon pou cheve ankò se siwo myèl, yo rele l myèl. Kisa w ka fè avè l? Ou ka pran l, ou fè yon mask avè l. Ou pran ze, ou pran bannann, ou melanje yo ansanm, epi lè sa ou pase l nan cheve an. Lè ou ap itilize myèl lan, ou konnen li la pou idrate cheve an, li la pou pwoteje cheve an. Ebyen, ou menm k ap itilize l, fè l byen. Epi, menm paske myèl la pou kont li gentan gen efè pa l. Ou ka fè avèk myèl la pou cheve, ou ka mete bè de karite, ou pran myèl la, ou mete l, ou pran dlo cho a. Kisa w fè? Jan m sot di pou jiwòf la, ou pran dlo a, ou mete l fin cho nan yon lòt chodyè. Lè w fin mete l, ann apre ou pran bè a, ou pran myèl la, ou mete yo ansanm, ou fè yo fonn, ann apre ou itilize l pou pase l nan cheve w, l ap fè cheve w vrèman idrate epi l ap pwoteje. Nou genyen lalwa, lalwa se youn nan plant ki ede cheve a pouse anpil. Lalwa ou ka itilize jèl lalwa, ou pran jèl lalwa ou fè l, ou rense cheve avèk li. Konsa tou ou ka mete pandan w ap fè lwil yo, ou mete lalwa ladan l, ou pran jèl lalwa ou mete ladan l pandan w ap fè l yo, l ap ede w anpil paske li pouse cheve a. Ebyen zanmi, frè m, sè m, m ap mande pou abòne avèk nou sou YouTube, Facebook, Twitter. E m remèsye w chak jou ou menm ki toujou ap swiv nou. Ebyen, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi toujou swiv Echo Jounal, w ap konnen anpil bagay chak jou. Mwen vle pote yon bagay ki diferan pou nou konnen sou plant yo, sou fèy yo, sou sa w ap manje. Toujou swiv nou, mwen menm se Angeline Michel ki la pou prezante nou sa.